Salut mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Se zanmi pa nou Gerline Delma. Jodi an mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Mwen vin montre nou kòman nou kapab prepare lwil pèsi. Dakò mes chéries, ke anpil moun te konn ap mande m. Ebyen jodi an mwen vin avè l. Jis avan nou kòmanse, n ap mande ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl lan, like, lese yon kòmantè e pa bliye pataje l avèk zanmi w e fanmi w konsa pou chanèl la kapab grandi mes amours. Dakò mes chéries? Ok. Men ki engredyan n ap bezwen pou n kapab fè lwil de persil lan. N ap bezwen pèsi, ok, n ap bezwen lwil doliv pou n kapab fè lwil de persil an. Dakò mes chéries? Dakò mwen pral lave pèsi mwen. Epi apre sa pou m kapab koupe l, pou m kapab koupe pèsi lan. Ok mes chéries, kòm nou ap gade la, mwen ap koupe pèsi mwen an an peti mòso, trè fen, jis pou m kapab blende li. Sa fè mwen koupe l pou l kapab pa kraze blendè a. Ok, se sa k fè mwen koupe pèsi mwen. Kapab mete kantite ki fè w plezi. Mete kantite ki fè w plezi. Mwen menm mwen pa fè anpil lwil paske se pa avèk lwil pèsi lan sèlman mwen itilize. Dakò mes chéries, mwen itilize lòt lwil tou. Ok, sa se pèsi lan mwen ap koupe timoun. La mwen ap ajoute yon pe nan pèsi lan. Se pa tout, paske m poko fin rache yo, dakò mes chéries. De tanzantan m ap ajoute pèsi lan. Ok ok mes amours, kòm nou kapab remake la mwen ap ajoute lwil doliv lan nan pèsi lan ke mwen te rache an, jis pou m kapab blende l ok. Ou kapab mete kantite ki fè w plezi, mwen menm mwen pap fè anpil paske se pa lwil e pèsi an sèlman mwen itilize, mwen itilize lòt lwil ankò. Si w ta renmen konnen ki lòt lwil mwen itilize pou m kapab fè cheve m grandi, ou va kite yon kòmantè epi m ap montre nou ki lòt lwil ke mwen itilize. Dakò mes chéries, la mwen ap blende li, mwen te mete yon kantite, kounye a m ap fin ajoute rès lan. Dakò? M ap fin ajoute rès lan jis pou m kapab fin blende li. Apre sa, pou m kapab al koule lwil mwen an, cheri m yo. Dakò? An nou swiv, pa bliye ke pèsi lan li menm li pouse cheve anpil, li gen vitamin K ladan ki pèmèt cheve an grandi e pouse byen bèl mes chéries. La mwen pral koupe l. M fin mete rès lan mes amours. Ok, m met yon ti kal dlo timoun pou m kapab pran tout kras ki nan blendè a e ma tou m menm te gentan mete l ladan. Ok, pou m pa pèdi okenn nan ti ji, okenn nan ti ji nan. Pral rekoule l ankò. Pou m pa pèdi pyès nan ti ji pèsi mwen. Dakò, mes chéries? Ok mes chéries, sa se ma, sa se ma pèsi an. Ok, mwen gentan fin koule l. Nou kapab koule l nan yon ba dechè. Sa se yon twal ki vrèman di, li bon. Ok. Sa li menm, sa se ji an, mwen pral mete l sou dife. Epi pou m kapab rekeyi lwil la. Dakò mes chéries? Ok timoun, lwil la ap bouyi la, m ap bwase li. M ap bwase li, epi pou jiskaske li sèch, mes amours. Ok mes chéries, lwil mwen an li deja pare, kòm nou kapab remake, ok. Nou wè lwil lan li gentan fin prè, mwen jis rete pou mwen koule lwil pèsi m nan. Ok. Sa ye. Sa se ma ki rete an. Ma pèsi an. Dakò mes chéries. Mwen ap ajoute 2 kapsil vitamin E. Gen ki fèt an gout, ok. Gen ki fèt an kapsil. Ou kapab mete sa ki fè w plezi. Ajoute. Mwen, sa son ti po ki te tonbe ladan. Mwen jis bwase l pou vitamin E a kapab melanje ansanm avèk lwil la. Epi mwen pral vide li nan resipyan. Dakò mes chéries. Vwala. Ebyen se konsa lwil mwen an li menm li gentan fin byen prepare la li nan boutèy lan mwen jis ap itilize li. Menm si w met pèmanant kit ou fè natirèl ou kapab itilize l, ou kapab mete li nan cheve w dakò, nan pwent, nan tout cheve an, nan rasin nan. Dakò mes chéries, si w te renmen videyo an pa bliye like li, pataje l epi kite yon kòmantè dakò. Babay tout moun se te yon plezi. Tchao!